Byenvini sou chanèl Wayòm Dijital la. Wayòm Dijital se yon ajans maketing kote anndan l gon pakèt, on pakèt lòt bagay. E m ap di w, li ba ou anpil konesans sou kesyon zouti dijital yo, konesans sou maketing, ki diferan tip de maketing ki genyen. E n ap di w, nou pwomote pwodui w fè w jwenn kliyan. Answit, nou ede w manipile, domine rezo sosyal yo, tankou YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Li fè w konnen anpil bagay sou kesyon Facebook Ads, kijan pou kapab anbeli chanèl YouTube ou, kijan pou kapab kreye website, kreye aplikasyon mobil, fè kou anliy. Answit, nou refere w gras avèk marketing d'affiliation, nou refere w sit pou kapab fè dè santim, dè dola, sa yo rele Bitcoin lan. Mezanmi, nou envite w a abòne avèk chanèl lan, kòmante, pataje, on ale. Bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. E nou di w byenvini nan kanal la. Byenvini nan kanal la paske ou deja konnen w annafè avèk Wayòm Dijital ki se yon kanal dijital ki pèmèt ke ou grandi biznis ou, ou kreye ajans maketing ou, ou fè kòb sou entènèt lan, tou sa. E n ap di w, menm antanke yon ajan maketing, mwen gen yon platfòm ke mwen itilize pou kliyan m yo, kreye website pou kliyan m yo ki pèmèt mwen fè yon pakèt travay, m toujou di sa, ki rele Bidroll. Gade nan deskripsyon an, w ap wè link Bidroll lan. W ap enskri, li genyen 5 plan, ou kapab pran plan gratis. Se mwen, mwen nan plan premium nan, kote m peye 69 dola pa jou, pa mwa. E lè kliyan m yo vini, m mande yo kisa yo bezwen. Depandaman de sa kliyan an bezwen, m pèmèt ke m fè li rantre nan plan ki ap bon pou li. Paske gen plan gratis, gen plan. E sesi, plan sa, sit sa, m di nou m peye 69 dola a, e tankou m vin pa peye l avèk pwòp kòb mwen, rezon, li gen opsyon marketing afilye ki pèmèt kliyan m yo, lè yo peye, mwen menm, mwen benefisye kòb lan oswa pousantaj nan kòb lan. Jodi a, nou pral pale w de pwojè w genyen an, m pa konnen, pwojè anliy ou genyen an, magazen anliy ou bezwen fè a, oudimwens nenpòt bagay la ou bezwen fè, kisa w sipoze fè? M genyen yo tou prepare, sipozon ke ou bezwen ouvè yon magazen, ok? Ou bezwen ouvè yon magazen, oudimwens ou genyen l fizik, oubyen ou genyen, ou bezwen mete li online, oubyen ou genyen li online, ou manke gen kliyan ki vini. Poukisa m mete mapa empati? Eskize mwen, m pa te efase l, m mete kat empati. Map empati an se kisa li ye? Map empati an se yon bagay ke mwen fè, fò mwen pran sa pito, an tchouke avè l. Kisa w sipoze konnen avan ou ouvè magazen an? Mete w nan plas kliyan, mete w nan plas moun ki ka itilize pwodui an. Kisa moun, kisa w panse? Pa rapò a sa ou pral ouvè a, mete w nan plas kliyan an, mete w nan plas moun ki pral itilize pwodui an, oubyen moun ki pral frekante lye an kote ou pral ouvè an. Kisa w panse? Ki panse? Kisa w panse? Oswa kisa w panse oubyen kisa w santi? Ok? Dezyèm, oubyen kisa w santi? Dezyèmman, kisa w tande? Ok. Twazyèmman, se kisa w wè? Kisa w wè? Kisa w wè? Katriyèmman, se kisa w di? Sipozon ke w ap ouvri yon otèl pa egzanp. Mete w nan plas moun ki pral nan otèl lan, kisa w panse? Oh, m panse pase vakans mwen nan otèl. M panse al distrè mwen a fanmi mwen nan otèl, nan lye. Kisa w tande? Kisa m tande? Ki otèl ki pi bon? Ki otèl k ap pi avantaj mwen? Ki otèl k ap ban m sekirite? Ki otèl k ap. Kisa w wè? Mwen menm, lè m fin tande, m prale, kisa m ta renmen wè? Kisa m ka wè? Èske ap gen dlo cho? Èske ap gen, èske m ap kapab ale sou entènèt? Èske m ap kapab al sou Facebook, YouTube? Katriyèmman, kisa w di? Nan lè m fin panse, kisa m tande, kisa m wè? Lè m fin fè eksperyans lan, kisa m ap atann pou m di? Èske m ap atann pou m di, lye sa li pa rekòmandab? Lye sa li pa t ban m dlo cho. Lye sa pa t gen sekirite. Oudimwens, lye sa li bon wi. M prefere entèl li, m prefere entèl li. Donk, mete w nan plas moun nan, kisa w ap tann? Kisa w ap tann de lye sa ou menm pou konnen kijan pou kapab fè pou satisfè kliyan? Custom journey, ki se kisa? Custom journey an, m te kapab di se jounen kliyan. Jounen kliyan, gwo bagay m ap ba nou la. Jounen kliyan se lè kliyan panse jiskaske kliyan frekante pwodui w lan epi satisfè de pwodui w lan. Li kapab pwen, ban m pran egzanp, li kapab pwen pozitif, li kapab pwen negatif. Ou gon restoran. Moun nan annik pase devan. Moun nan grangou. Epi li pase devan restoran epi li kanpe, li tounen. Sa se yon pwen negatif. Moun nan grangou, li antre nan restoran, pwen pozitif. Moun nan kòmande manje a, pwen pozitif. Moun nan peye nòmal, moun nan achte bagay pou l bwè, pwen pozitif. Moun nan peye, pwen pozitif. Oswa moun nan kapab antre nan magazen, nan restoran an, li achte manje a, li pa peye, ou di mwens li achte manje a, li pa achte bagay pou l bwè. Sa se pwen negatif. Donk, tout sa yo fè pati de kesyon marketing. Kounye a la, sa se lòt bagay ankò. Mwen mete la sit web, sit yo web, m ta mete sit web. Kounye a la, ou gon biznis pa vre? Ou bezwen mete li an liy. Sipoze pa panse de sit web pou satisfè kliyan. Yon sit web kote k ap pèmèt kliyan li menm li itilize pwodui w lan. Toujou panse, lè n fin kreye yon sit web, fò n toujou panse avèk sa yo rele an espanyòl mantenimiento, yon bagay konsa. Sa vle di, fò toujou panse avèk, an kreyòl, m te ka di mizajou, aktyalizasyon sit web la. Panse avèk yon bon design, kote ke lè kliyan monte sou sit web lan, li menm, li pa fè l mal, li pa pran move design. Panse de nan yon sit web gen head. Head lan se kote ou met logo, ou mete tit, ou met meni. Ok. Sit web lan. Nan body an se kisa? Mwen kote m mete l tit. Nan body an se ki se kò kote ke ou pral jwenn anpil enfòmasyon. M ap di nou ankò. Lè nou ap mete multimedia ki se videyo, imaj, fòk nou mete videyo. MP4, Se sa yo ki pi yon ti jan itilize plis sou sa. Bon, yon fwa nou fin panse avèk sit web nou, pou n design. Si n pa kapab, gen moun ki kapab fè l pou nou, tou sa. Design yon fason pou kapab genyen yon kliyantèl ki plis motive, plis atire de biznis ou an. Pa egzanp, si m ta pran de otèl la nou sot pale a. Imajine w, moun nan al nan otèl ou an, pa vre? Kounye a, moun nan nan chanm nan. Fòk, si moun nan al nan sit wèb lan, fòk moun nan wè de kote ke l kapab mete kòmantè, ou di mwens jwenn yon telefòn, tou sa. Ou wè sa m di, sa vle di yon sit wèb vrèman enpòtan pou yon biznis. Lòt bagay ankò, lè w fin gen sit wèb lan, kounye a la, fò w kapab fè sa yo rele piblisite. Piblisite kapab Facebook Ads, YouTube, ou di mwens lòt rèd sosyal yo. Facebook Ads, m pale de sa deja nan yon videyo, ki pèmèt ke ou menm ou poste, ou bouste, oubyen ou fè yon sòt, ou kreye yon odyans ki pral pèmèt ke ou jwenn, ou atenn plis e vizit, ou ka menm pran moun sa yo konvèti yo an kliyan. YouTube, nou kapab kreye yon chanèl YouTube kote ke ou menm ou prezante pwodui w la. Li kapab dijital, li kapab fizik. Epi anba chanèl YouTube sa ou kapab mete sit wèb ou. Gen anpil moun k ap fè l, gen anpil moun ki fè l la, gen anpil atis. Mwen fè travay sa ase byen. Gen Blondine, e m pa fè piblisite pou moun non. Men, ban mwen di sa, m li genyen, gen yon pakèt YouTuber, gen yon pakèt YouTuber ayisyen, gen yon pakèt atis ayisyen k ap fè travay sa. Donk, yo jis fè chanèl YouTube lan, yo gen sit wèb yo, yo kreye nòmalman, yo byen prepare afè w, epi ou kapab fè biznis la mache. Lòt bagay, ou sipoze fidèl, sensè avèk. Imajine w, ou mete pwodui w ap vann bagay epi lè kliyan ap achte, kliyan pa menm vin ba w sèvis. Fòk ou fidèl ak kliyan, fòk ou sensè avèk kliyan. Fidèl avèk sensè. E pa bliye aksepte kritik. Lè w ap vann, lè w ap vann, e pa tout moun k ap renmen w. Lè w ap vann, e pa tout kliyan k pral respekte w. Lè w ap vann, e pa tout kliyan k pral konprann ou. Donk fòk ou aksepte kritik. Ok? Aksepte kritik vle di pou vin miyò. Ok, m t ap pale de yon kesyon de lwa, lwa marketing, yon pakèt lwa. Epi ankò, lòt bagay ankò m pral di, pa egzanp, si m vann tenis, entèl vann tenis, pa fè ènmi avè l. Nan marketing pa gen ènmi. Nan marketing pa gen konpetisyon negativ. Ou konprann? M sonje, m t ap li yon bagay, Coca-Cola avèk Pepsi, Coca-Cola avèk yon mak, yon bagay konsa, yo mete ansanm pou yo kapab fè plis pwogrè. Coca-Cola menm fè yon lòt bagay ankò pou kliyan li yo, li olye mete Coca-Cola nan bagay li vann yo, li mete non moun. Konsa, lè moun al achte nan makèt, moun se non yo y ap chèche. Ok, gen yon pakèt lòt antrepriz ki fè sa. Donk, se aksepte kritik, fidèl, toujou envante, toujou inove. M ap di nou ankò, toujou chèche konnen ki milye, ki jan pou nou vann pwodui nou yo, pou nou kapab byen konnen kliyan nou yo, pou nou kapab fè siksè. Lòt bagay ankò, si w gen yon sit, w ap fè kòb. Gen anpil sit k ap fè kòb, gen Crowd One, gen TLC, gen yon pakèt lòt bagay. Sit sa yo genyen pwogram dafilyasyon. Moun yo, yo pa pral depoze lajan konsa. Ou menm fòk ou chèche yon pakèt mwayen pou kapab konvenk moun sa yo e fè yo konnen si yo depoze tèl kòb, men ki tout sa, tout sa yo se, tout sa yo se pwojè. Pwojè, m gon sit ladan m bezwen moun antre, se yon pwojè. pwojè m bezwen kreye yon magazen, tout se yon pwojè. Kijan pou chèche kliyan, se kominike avèk kliyan avan. Montre l enpòtans pwodui a, montre l enpòtans sa ke l ap fè. Montre l enpòtans epi pa janm bliye toujou montre l bon kote, move kote. Toujou fidèl avèk. W ap vann, toujou fidèl avèk kliyan. Pa fè maledve avèk kliyan. Paske nan pwodui selon Philippe Cote la, nan gen 10 prensip nan marketing nan, men se kliyan ki genyen plis valè ke ou ka bouke gen pwodui si moun pa achte, li pa bon. Donk se kliyan ki genyen plis valè pou kapab e fè biznis la mache. Nou di w mèsi, a la pwochèn, ke Bondye.